Mèsi papa Bondye ou fè m rive. Paske kot nan bouch lanmò la m pat panse si m tap rive la. My brother man, wè la man, manke yon blòdè pa m man. Ou wè sa? Monchè m wè sa wi Zo. M wè gon manke yon blòdè nan baz la man, m pa konn pou ki rezon. Granmèt la ou gran vre di mwen se ou k ka mennen m lakay mwen. Madanm! Bonswa papa. Bonswa. Silvouplè m ka ede w? Wi, ou ka ede m. Nan ki sans ou vle m ede w? Yon kouzen m gen nan prizon, m vin wè l. Se kòman yo rele kouzen w lan? Ti bat kò grajè. Ti bat kò? Grajè. Grajè. E, bon. Mwen pral konnen si m pa di w tankou nan lè sa nan peyi pa bon sa, lè sa w ap rantre, si m pa di w pinga w mache ta. A granmoun, ban m ti kout dlo tande. Se pa dat pou chita m ap tann ou la. Ki fè w wè m rive nan lè sa a? Ban m ti kout dlo tande madanm. Ou pa fè ti byen, ban m ti kout dlo tande. Non, kòm ou di m ba w ti kout dlo, m ap pran dlo a paske m pa konnen ki sa k pase. Se pa dat m chita m ap tann ou. Madanm. M toujou pale yon peyi pa bon pou pa mache ta. Sa w pa konnen piga pase w. Enben esplike m menm la ansanm avè w met dlo a. Sa w pa konnen piga pase w tande. Men mwen menm mwen pa lavè. Kite m chita paske si son sezisman w ap ban m petèt kite m chita pou m byen pran. Madanm. Se madanm mwen ye m pa ka pa di w. Zanmi yo banm anpil pwoblèm jodi a. Dizans pou m kenbe. Pa konnen lè l fini n ap al di sa k gen an kote Men sa n ap tann lè patwon vini pou nou mande kòman kòman blòdè a fè manke nan baz la, ou konprann? Vrèman manke nou la vre wi, vrèman manke nou la. M pa konn sa k fè sa, m pa konn ki pwoblèm yo met non men vrèman manke nou. Enben e sa menm pase. Ki sa k pase menm? Lè l vini nou pral mande l ki sa k pase paske lè sa pa ka pa manke la menm menm. Lè sa Lè sa trè di pou nou paske lè a fini. Paske. M konnen, m konn sa, se paske m pa pran nouvèl li. Se kounya la m pran nouvèl yo di m li nan prizon. E antouka, menm lè ke lè a fini, m ap eseye fè yon gade si m ka fè yon bagay pou ou, m ap eseye pale ansanm ak li, m ap gade tcheke moun yo ki deyò a, anndan, pou m wè kisa m ka fè pou ou. Talè m ap vini. Ti bat kò, grajè. Avanse. Ou pa ka kraze, ou pa ka kraze se menm. Lè nou deyò a, nou sèl wa. Avanse, avanse, avanse. Ayo. Bon, m pa bezwen di w konbyen mizè m pase. Tèt chaje. Lè m ap vini sot nan zannimo, lè m rive nan ravin nan, bò baz nan Wi, anba, forè. Anba la, wi. M jwenn enpe mesye. Enpe vòlè nan ki fè baz anba la kounya. Vòlè? Mesye sa yo pran m anba sa a. Bondye k ban m lavi. Kisa w di m la? Bondye k ban m lavi madanm. Ou pa t ap gen mari sa a jodi a. Si se pa t Bondye, papa Bondye nan syèl la, ou pa t ap gen mari sa a. Mwen se pa dat m chita la, m bouke fè règ move san. Ou konnen m pa konn rete deyò nan lè sa yo. Mezanmi mwen kisa ou deside ou konte fè nan bagay sa menm? Se kòmandan Solo avèk e kòman lòt kòmandan rele ankò ki vin sove mwen. E mesye sa yo fè m fimen, yo rale zam sou mwen. Mizè mesye sa fè m pase anba a. Ou konnen m pa konn abitye nan bagay sa yo. Tout sa se tèt, tout sa se tèt di w ki rive. Paske m toujou pale w depi depi se lè w deplase. Mezanmi se pou nou yo ye madanm. Nou vin pou pwokire yo nou pa ka kite yo. E nan kenpòt. Mwen konnen fini. Bon kouzen. E lè a fini m pa ka mais ale lòt bò. E ou madanm. Ale paske lè a fini lè sa pa pou ou se bon m te bezwen fè w wè kiyès moun ki t anndan senpman. M pap ka fè anyen la pou ou kounya. Yo kòman nou pa gen konsyans nou menm non. Ki konsyans ou ta vle m gen pou ou? Nou tout se imen nou ye. Fò w gen konsyans, imajine w. Si moun nan pa manje depi lòtrejou, li gen nenpòt 5 jou nan prizon. Si mwen menm se apèn m fè nouvèl, di se nan prizon li ye, menm yon ti manje, yon ti dlo. M ka konprann sa. Men lè yo lakay nou, fò nou eseye ba yo dè konsèy. Pou yo lè yo nan lari a, dayè e pa mwen ki mete l la. M ka konprann sa. Wè la, li mèt se papa m, manman m, yon frè m ki vin la, m pa ka fè anyen pou li. Men wi, m konnen, m konnen se pou nou ye, yo ka itil nou demen. Menm jan m pran swen ou, m okipe ou, zannimo se menm bagay. Men lè ou soti se pou sonje ou gen devan pòt ou pou retounen, e pa dat m chita la m ap tann ou, men se konnen w ap di m ou te ka mouri, ou te ka, mwen m chita la m pa konnen anyen. Bon mizè mesye sa yo fè m pase anba sa. Yo fè m fimen yon bagay ki rele bòz, bagay m pa janm fè nan lavi m, m tonbe, m touse, m manke vomi anba sa, se de medam e ki vini, ki sove mwen, ki vide dlo sou mwen. Men aprè sa, sa k pase menm tankou si yo pa ba w kou, bagay sa yo, yo pa ba w kou. Yo sou sakaje mwen, ou konnen m kòmanse granmoun tèlman yo sakaje mwen, yo pa bat mwen, men yo sakaje mwen, yo rale zam nan sou mwen. Bon. M gentan konprann tout sa yo ka fè w. Madanm. Men nan ka sa nou pap ka chita gade bagay sa konsa non. Kòmandan Solo gitan arete youn nan yo. Kòmandan Solo pran youn nan yo m kwè li al lave li nan prizon. Yo gitan bay misye fizi tabòk. Bondye, Bondye k fè moun sa yo. Y al lave li, kou lòt yo leve kouri, y al lave yo. Rive aprè sa m te ka chita la se nouvèl sa m ta pral vin. Bon, w tap tande yo di w mouri, mouri anba oubyen e fomi tap vin ba w nouvèl paske m pa konn kote yo ta pral lage m, yo tap fin tchwe mwen, yo pa tap vin lage m kote sa. Enben dja kòm ou sezi, vin ay fon ti repoze kò a, epi na pale, na pale, na pale sou sa plis. M fatige anpil nèg mesye. Paske Lè a fini, paske lè a ap fè m defo la. Sa vle di menm ti dlo a menm tou ou pap ka pran nan men m pou bay? Non. Dezole madanm. Fè kòmsi w ta prale chache wout kay ou pou mwen madanm. Silvouplè. Tou pale chèf a kòmandan an? Wi chèf la. Wi chèf la, ou pa pale avè l. Nan lari a nou sèl wa. Sèl wa. Te sipoze baw 2 baton pou te dòmi aswè a la. Fòk m te baw 2 twa baton. Kisa wap panse? Kisa w kòman w vle m mèt ou? Kòmandan m santi bagay la ban m anpil pwoblèm, anpil pwoblèm m santi m pa kapab ankò, m santi m dezole nan lavi a, m santi m dezole m pa kapab ankò. Sa vle di lè w santi w plis ke yon anviwònman w pase ladan. M pa di sa kòmandan, m pa di sa non. Imajine m ap soufri, m prèske gen 2 semèn la, m pa konn sa m fè. Yo di m ke m fè aksyon, bagay, paske se kanpe m te kanpe. Mwen fon ti repoze epi na. Bay fon ti repoze. Na pale sou sa plis. Pita na pale. Mezanmi, e pa ti sezisman m pran la non. An palan prepare yon bagay pou mwen, lè m leve pou m manje. Pa gen pwoblèm. Ok. Hey, madam, avanse. Se m pap ka fè anyen pou ou la non kounya. Sa fè sa E yon dezyèm fwa kòman ou vle pou m ede w? Mwen anvi wè kouzen. Ou anvi wè kouzen w? Wi. Anben avanse. E sa w pote pou li a la ban m wè. Wè la anvan. A vin pote kas la ban m la. Bwè byen wi pou m wè. Se bit patnè m li ye menn. Si misye manke nan baz la monchè, sa fè mal anpil wi. So ou deja konnen depi fon lè menn se pou nou tout gwoup la rekipere nan baz la wi menn. Sa vrèman fè m mal wi menn. Pou misye manke nan baz la la menn, n ap tann patwon, n ap tann vini la pou nou mande misye kòman li fè, kòman misye fè manke nan baz la menn. Men bon. Yo! Deja kòkòy la wi nèg. M di w zo, jan w a mouri la wi menn. Fè bon wi. Yo! Antouka, n ap tann lè patwon vini pou nou mande kòman ti bat kò fè. Ah monchè, ye. Sa banm pwoblèm anpil. Direksyon sa. Lè yo lakay nou, nou pa konn kòman pou nou pale ak yo, pou yo konpòte nan lari a. Lè yo vin la, nou ba nou pwoblèm, nou souke nou. Mezanmi kouzen. Hey! Leve tèt ou. Sak pase w la menm pitit? Kouzen, kouzen m santi m pa kapab ankò, m ap mouri. Yo akize m vole pèp, yo akize m di m fè l fimen, m bay kou m pran. Kanpe, kanpe, kanpe kòmandan, kanpe, kanpe. Kanpe. Kounye a yo pa pran. Lè nou nan lari a, nou pa konn kòman pou nou pale ak moun, lè nou wè nou, nou pa konn kòman pou nou pale, se deja gen kòmandan. Santi m fèb, santi m fèb, m pa kapab ankò. Men se te sèl ou menm ki te nan koze a. Koze m ap mouri, santi m pa kapab, m fèb. Manje pa ka desann. Yo pot manje pou mwen, yo pran ansanm avè m. Mwen te mande manje pou kòmandan di m te. tande. Lè nan lari a, An nou sere, an nou sere. M ka mete l nan. Bwè l! Kontinye met madanm nan anba sa li vini deyò. Mezanmi, kounye a m bat ou kouzen pitit. Hee, pou kouzen gen 5 jou nan prizon, menm manje li pa manje. Ou pa bwè. M santi m fèb, m pa kapab ankò. Men diferans la, si bon pa. M poko jwenn kontak li pou nou ka rele pou nou mande sa l genyen paske li poko vini. Li pa jwèt non. Èt mesye, nou pa konn sa pou nou fè ankò la menm non, li vrèman manke nou nan baz la la wi men. E pa misye, misye nan telefòn, gon mannyè ki manke nan baz la, misye nan baz telefòn, men nan bay men. Toumante m konsa wi nèg. Bloke kaka yo non men, bloke kaka yo. Ou ba fanm valè pase bay kò men. Kaka m tete sa, bloke kaka yo, voye kaka yo jete men. Genlè ou fè konkou bwèt avèy men. Non e pa fòt mwen, fò m tcheke ti ledi a tou wi men. Sa pwoblèm pa m ap jere. Lè w fin fè sa w fè a men nwa wa al jere ti ledi w vin pale. Hee pou kouzen gen 5 jou nan prizon menm manje li pa manje ou pa bwè. M santi m fèb, m pa kapab ankò. Men diferans la, si bon pa gen manje dlo se lavi diferans la. Ok, pa gen pwoblèm, mèsi. Mèsi anpil. Ey, madam, bagay la fini wi, 5 minit depa ou. Sou kontè se pa grav, vini vit. Ebyen kouzen ale. M pa konn kilè m la. Monchè, on lòt fwa ankò. M pa konn kilè m la. M ap priye Bondye, Bondye pi fò. Ok, m ap chache kontak la pou mwen. Sa, ou pa toufe, ou pa toufe tèt ou anndan, ou pa di se. M ap fè apèl la la m wè Diana m pa ka jwenn li. Kote m ka kwaze l nan chemen an la. Men pa la patwon dan di. Oh patwon. Oh. Chita patwon, chita. Chita non men. Ba patwon chita oh. Pase patwon, gen kèk bagay, gen kèk bagay ki pa gen nan baz la la. Nou pa gen anyen menm, w ap vann. E kote w te ye menm patwon? Ou ta fè anpil dout la wi. N ap panse la menm, nou pa wè w bagay sa yo konprann. Mesye, ban m di w yon bagay mesye. Nou pa gen yon kolèg nan baz la? Kote m ka kwaze l nan chemen an la. Mezanmi pitit. M ap rele w la m pa ka jwenn ou pitit. Kounye a la m sot nan komisarya la m sot wè ti bat kò pitit. Ti bat kò fini nèt wi pitit m dezole dezole dezole. Menm manje m pote pou li. Kòmandan meprize m li mete m deyò li repouse m. Li pa vle pou m bay manje. On ti dlo ankò m pote dlo a pou li li pa vle pou m bay dlo a. Mwen m pa konnen nan ka sa menm pitit kijan m ka fè. Pitit mwen se pa fòt mwen pitit se pa m pa t ka wè ti bat kò non. Ou konnen prizon an anpil. Monchè depi talè a m wè sa la men e rezon ki fè n ap tann ou vini pou konn kisa pou fè men. E sa k pase menm bab? Sa k pase menm? Pandan lòt bò a men n ap pran ti plezi nèg yon bon ti ak lòt bò a n ap fimen yon ti bagay an nou papa. Lè nou rive lè nou kanpe lòt bò a nou gade yon lepè ap pase men api nou rele lepè a, lepè a pè rizib men m pa ta pwoche sou lepè a non men ti pat kò fè m pwoche. W konprann gen respè pou granmoun nan men misye pa gen respè pou granmoun nan papa men nou malgre sa m ke m rale zam sou granmoun nan pou fè l bon pran ti bagay ansanm avè nou pandan ke m ap fè l pran ti bagay ansanm avè nou an men li a men granmoun nan pa vle men m rale zam mete bò zòrèy li kounye a li pran bòz la li fimen l apre granmoun nan bite epi l tonbe men misye ba l men li kanpe ke mwen m pa t ap fè l epi nou fè granmoun nan ale epi pandan nou kanpe m ak misye n ap bay ti blag polis pèse sou nou. M oblije di sa. M di nou gen kè di twòp, nou tout se lòm nou ye. Poukisa y fè sa pitit? Ou konnen chèf pitit, se moun ki gen kè di chèf. Pitit, pitit sa vrèman tris pou mwen. Sèl ke, lè m di w kouzen sa pitit, bon kouzen. Paske se nouvèl m fè, m pa janm tande. M di non sa k ap pase konsa. Lè m pran enfòmasyon, m fè tèt cho, m ap mache, m pa ka. Se jodi a menm m pran enfòmasyon, yo di m se nan prizon ye, m di rete. Sa bagay sa? Lè m ale vrèman vre, m konn. Sou dezole, dezole, m tèlman dezole, sa fè m mal. Men pitit se pa mwen. Se pa wè m pa t ka al wè l non. M pa konn ki kote. M te ka al wè l, m pa konn ki kote. Lè fini ankò, ou konnen prizon yo anpil. M pa ka konn nan ki zòn. Lè fini tou an palan de sa, ti bat kò tèlman te fè granmoun nan fimen. Mezanmi. Zanmi ti bat kò. Pitit, granmoun sa tèlman fimen, yo fè l fimen marigwana. Granmoun nan pa konn fimen. Sa k marijuana sa, bagay yo. Monchè men, granmoun ki ka pa bo men baton, men ba yo pa konsa non men. Se pa mwen mesye, se bat kò. Se pa mwen. Kounya, kounya, ya pa granmoun nan, kounya, kote l ye la kounya? Ya arete l mesye, kounya nou mesye. Ok, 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 ok. Fò nou mete cho. Ou konnen nou, depi se yon kote, nou gon grenn baz an nou la men. Depi yon baz an nou pèdi la, fò nou chache konn kote l ye, ou konprann? E kisa w fè nan ka sa? Ou konprann? Mesye, ou konnen. Yon fwa l ye, yon fwa l ye. Fimen. Mezanmi. Mezanmi ti bat kò. Pitit, granmoun sa tèlman fimen, yo fè l fimen mayigwana. Granmoun nan pa konn fimen. Sa k mayigwana sa, bagay yo mete nan solèy la? Bagay yo met nan solèy, bay yo fimen, yo sou pitit. Hey! Enben, nan ka sa, enben, jan, si se konsa dosye a prezante, kouzen, kote ti bat kò ye nan prizon sa, genlè l pap janm, l ap kondane. Si se bagay sa, mwen m konn tande pale de mayigwana sa, mwen m pa konn mayigwana sa, sa i vle di papa, m pa konn mayigwana sa, sa i vle di. Konya pitit ou, lè m vin kwaze sou granmoun sa, nou jwenn granmoun sa, granmoun sa gagare, granmoun sa wè bagay, pitit, granmoun nan tèt anba. E ki kote sa pase? Ou konnen son sè, on frè levanjil granmoun nan ye pitit. Son frè levanjil li pa konn bagay sa yo. Konya lè l fin fimen, granmoun sa vin tonbe, nou se nou k ap bat pou nou leve granmoun sa atè. E pou granmoun, ok, vrèman vrè m konn ap pase, m pa chonje non ki kote granmoun sa rete men, men m konn souvan m toujou wè on granmoun wo mens. Mezanmi jan granmoun sa son bon granmoun, se sèl ak legliz li li annafè. Fò nou mete cho. Ou konnen nou depi se yon kote nou gon grenn baz an nou la men, depi yon baz an nou pèdi la, fò nou chache konn kote l ye, ou konprann? E kisa w fè nan ka sa? Ou konprann? Mesye, ou konnen. Yon fwa l ye, yon fwa l ye. Kote fè a cho a, se pou tou bat li yon fwa. Nou fè sa mesye, ou konprann? Men sa kenbe nan men nou papa. Wè. Kenbe sa nan men nou, mete cho, tande papa. Yo men. Mete cho mesye. Amen. Chwe filè. Atre de mesye la fwa mesye. Nou nan batay wi. N ap fè l yon fwa. Nou nan san nèt wi. Nan san nèt wi papa. N ap plen bonè, n ap plen bonè. Aprè sa, abe. Ou konprann? Li manke bay la men la kounya li di w ap achte bay pou nou. Kisa l ye, kisa nou vle? Ya konnen se. Tout kote nou voye men n ap prale. Paske kote w le, kote w le sa k manke men. Si di kote ap fè, ya konnen se li manke la wi. Ou gen bòz la. A di kounya ou le kote w le sa k manke kounya pou ale dèyè pou nou. Patwon, sa m bezwen se m hay wi papa, m ba lan bagay kleren la e m mete kat mwen. Pase ou konn yon bagay, ou konn sa nou pral fè a. Sa nou pral fè a pa ka nan. Mezanmi, granmoun sa. M bon konnen pitit granmoun sa se yon bon granmoun ki toujou ap bay moun ti konsèy, men kisa pou fè, men kijan pou swiv kò w pitit. Granmoun nan te konn bay moun bon ti konsèy. Se sa menm di w, pi souvan m toujou kontan ansanm ak, m toujou ak granmoun nan nan zòn nan men m pa konn ki kote estad. M toujou ak granmoun sa. Mezanmi si se granmoun sa ki bat kò fè sa, dosye sa pitit mwen m pa konn kote dosye sa pou rive l ap kondane. Ebyen w konnen lè y ap fè defo, ou menm w ap prale lwen, mwen menm, an nou di mwen se tou pre a l ap rete, se pou ou menm l ap pi mal. Ou konnen m pral travèse lari pitit, ou konnen mwen ande mwen m ale cheri, m pa konnen. Ebyen n a pale nan telefòn nan. Ebyen ok, pa gen pwoblèm.